Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Nan videyo sa, m vin montre w se kijan ou kapab pran yon modepas wifi sou yon telefòn. Pa egzanp, gen yon wifi nan zòn nan, yo konekte frè ou sou li, men ou menm yo pa konekte w. Ou ta byen renmen konekte sou li tou, men ou pa konn modpas la. Frè w la, se pa li ki te rantre modpas la, se mete yo te mete l pou li. Li pa ka ba w li. Ebyen, ou kapab pran modepas sa byen fasil. Pou fè sa, ou prale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, w ap tape nan ba de rechèch la, Scanner Wifi. Ok, ou kapab wè l monte la, Scanner Wifi, m klike sou li. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap desann anba, n ap pran katriyèm nan. Kòm mwen menm, m te gentan telechaje l, m ap retounen avè nou pou m al montre nou. Ok, pa egzanp, se sou telefòn mwen m ap fè l, men m pa konekte sou wifi, men mwen ouvè koneksyon wifi pa m lan. M ap pral montre nou, m ap klike sou li. M ap klike sou li. Ok. Lè n ale nan wifi yo konekte moun pa nou an, nou pral wè yon ti sin ki monte ladan l konsa. Men li, m ap klike sou li, sa anlè a. Ok. N ap vin jwenn li monte konsa. Kisa n ap fè? N ap tounen dèyè. Sa se sou telefòn ki konekte wifi a wi, n ap wè l monte konsa. Ok, konnya, kisa m ap fè? M pral nan aplikasyon ke m te telechaje pou m ka pran modpas la. M ap klike sou li. Lè m klike sou li la, nou wè l mande m yon foto. Ki foto l mande m la? Sa se foto ke lè m te klike sou Wi-Fi ki konekte a, m wè k te parèt la, se li l mande m. Si toutfwa telefòn nan nan men w, ou pral pase y dèyè telefòn pa w la pou l fè foto a. Kòm mwen menm, m te fè screenshot wifi pa m nan, m pral chèche l pou m konekte sou li pou nou kapab wè. Ok, nou kapab wè l la. Klike sou li, wè. Imedyatman m klike sou li, li tou ban m modepas la, ki se 43 75 97 44. Sa se modpas wifi sajès la. Alò, se konsa ou menm, ou kapab pran yon modepas sou yon lòt telefòn byen fasil pou konekte sou Wi-Fi. Alò, m ap mande w, si w te renmen videyo a, ou kapab kite yon grenn abòne, klike videyo a, kòmante, di ki stil de videyo ke ou ta renmen pou m pote pou ou sou chanèl sa. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.